E jan n wè l la la, sa vle di la e tounaj li ye. Tounaj li ye. E ou granmoun, ki jan w rele? Ah, ou konnen se Ton sèlman m rele. Ou granmoun. Kouman w rele ou menm? M rele 7 Mirak. Ok. Misye rele 7 Mirak. 7 Mirak Bokè. Alèz. Misye menm rele anba linèt. Wi, anba linèt li ye cheri. Anba linèt, anba linèt. Nou gen yon lòt patizan la ankò. E ou bèk somon, ki jan w rele? Ti dous. Ti dous. E ou? De big man on love, de big man. De big man. Sa vle di e konsa l ye mezanmi, e tounaj li ye la. Talè a menm m te bare kamera n pa t ka wè atis sa. Ti dous fè. Ti dous fè. Sa w fè konsa? Kisa w fè konsa, hein, ti dous? Anben se yon bagay konsa l ye, ou konprann? Na nèg yo la, bagay sa yo. E tounaj li ye, n ap frape la. So, nou konnen konsa bagay la ye. Fò n travay. Pa bezwen pè la, e 7 mirak m chita bò kontak. Yo, m renmen non misye nèt men. Yo, pale a moun yo papa, 7 mirak. Yo, fanatik mwen yo, yeah, m nan sou, m sou beton an la men. Se tout moun tcheke m epi abòne chanèl. Feeling John Podza, yeah. Bon bagay. 7 mirak e afè pa m li ye atis pa m patnè pa m zanmi pa m nou tande sa l di se pase abòne avèk chanèl Feeling John Prodza pase gen bagay sa w genyen granmoun. Enben men sa m ap di tou. Ou genlè byen tripotay wi. Non m pa tripotay ou konnen m chita bò 7 mirak m konnen nou ka fè mirak talè konsa. Mirak ap mete yon koulè sou nou talè. Yeah yeah yeah. Talè n ap pran bon bagay. Yo di m 7 mirak se yon pwodui kòmsi ki pou chanje koulè moun yo. Wi. Enben ou pa sèvi avè l ou menm? Non mwen ay koulè natirèl mwen m pa bezwen pwodui. Alèz alèz. Mwen rele 7 mirak deja men m pa bezwen pase. Alèz alèz nou menm e mirak nou fè. Pase m pase pwodui pou medam yo. Enben ok. Alèz alèz.